Vin sou ap vini, kesyon genlè gen bagay. Yo, sou jan pou ap vini, yo. Gade, mwen bay pou nou, mwen bay, chèche bay. Gade pou wè, gade pou wè, gade ti mwen dèyè m. Gade yo, gen bagay, gen bagay. Yo, yo, a ou te bezwen pou sa la. Yo, se m te di nou nouvo bagay la. E madanm mwen ap vin la, m pral fè l yon bagay. Se pa si. M pral pran l pa sipriz monchè. Kòman w pral fè l bagay la? Tann li vini. W ap fè l yon prank. E poukwa fè madanm ou? Ebyen pa gen pwoblèm. N ap, n ap, n ap, n ap. Sa pase cheri? Dat m ap tann ou lakay la ou pa janm vini. Dat w ap tann mwen lakay mwen. Ban m di w bagay. Ou konn sa w pral fè la? Non, ret la wi. Oh baby. E mwen ki te panse e madanm mwen ye. Ban m di w, ban m di w bagay. Cheri kisa m fè w? M pa fè w anyen non bebe. Ou pral di m bagay ke w pa janm di m. Bebe kisa m fè w? Non, yon sekrè ou pral di m li. Non, non, m pa fè w anyen. Ou pa janm fè m anyen mal? Non. E m ap tiye w Vanessa. Non, pa tiye m. Devan tout zanmi yo m ap tiye w. Ok, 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 m ap di w. E mwen di m. Ok. Lè w pa t la m te kouche a pi bon zanmi w lan. Ki pi bon zanmi? Kenzo. What? A pa mwen trave m? Kenzo, ou menm ki fè m bagay sa menn. Mwen k bon zanmi w, ou menm ki fè m bagay sa menn. Hein? Wè, jodi a zam, zam pral tiye w ankò. E li ke di m ke wè m ban wi. Oh shit!